Byenvini sou chanèl la. Jodi a, nou byen kontan pote pou ou yon nouvo videyo kote ke nou vin pale ou de yon atis ke ou renmen anpil, yon atis lè l sou sèn ki toujou fè kè fanatik li yo kontan, li pa lòt ke Roody Roodboy. Men jis avan ke nou kòmanse avèk videyo a, n ap mande pou abòne avèk chanèl la, ou menm ki potko fè sa. Pa bliye klike sou ti klòch notifikasyon an pou kapab premye moun k ap gen aksè a pwochen videyo ke nou pral lage yo. Vrè non Roody Roodboy se Roody Petuel Dauphin, li fèt le 27 jen 1988 nan vil Pòtoprens, nan yon katye ki rele Site Militè. Roody Roodboy se premye pitit nan yon fanmi ki genyen 3 timoun. Roody Roodboy fè etid primè ak etid segondè l nan plizyè lekòl, tankou Kolèj Miks Roger Anglade, Kolèj Dominique Savio, Lise Toussaint Louverture. Li te arive pèdi papa l an 2004 akoz de sitiyasyon sosyo-politik ki te genyen nan peyi a. Nou kapab di Roody Roodboy arive atis jounen jodi a, se gras a yon tonton l ki se Mario Dauphin ki ta pral montre Roody kòman pou l jwe gita, yon konesans ki ta pral pèmèt li fè fas ak lavi. An 2008, li te deside al patisipe nan Digicel Stars, kote ke li te arive twazyèm nan konkou sa a pami 10 finalis ki te genyen yo. 2 zan aprè, an 2010, li te tounen ankò nan konkou Digicel Stars, men fwa sa a, li ta pral arive chanpyon, e fwa sa a, se pa t favè ke yo te fè l, men se talan l ki te mete l la. Roody te kòmanse gen anpil zye ki fikse sou li, anpil moun vin wè talan ki genyen lakay atis la. Gras ak sipò Herby Azor e Steeve, atis la te vin gen posibilite pou l te sòti premye mizik li, e mizik sa a te titre Malere. M ap toujou kenbe, m p ap dekouraje, menm si pwoblèm lavi vle pote m ale. Wi, m ap toujou kenbe, m p ap janm dekouraje. Yon mizik ki ta pral bay Roody Roodboy yon enòm popilarite, e gras ak mizik sa a, li te vin arive kontre avèk Olivier Martelly nan yon stidyo, kote ke Olivier te mande Roody Roodboy pou yo te travay yon mizik ansanm, yon bagay Roody Roodboy pa t refize. Yo ta pral sòti yon mizik ki te rele Brase lari a. Brase lari a, brase lavi a, mache chache pa dòmi san soupe. Brase lari a, brase lavi a. Pwofesè lekòl yo, brase a brase, k ap anseye timoun yo, brase a brase, doktè k lopital yo. Nèg yo te vin alèz anpil, depi wè Olivier yon kote, ou mèt kwè Roody Roodboy pa twò lwen. E gras a Olivier, Roody Roodboy te arive jwenn viza pou l te kapab vwayaje nan peyi aletranje. Yo te fè anpil bèl pwojè ansanm, anpil bèl mizik, jiskaske yo te gen yon mal antandi antre yo, yo te deside kraze amitye ke yo te genyen. Ou fè frison pran m o, pa ka kanpe djanm o, fè mwen pèdi nanm o, ka wè rezon ki fè baby m ape. Roody Roodboy ta pral rankontre yon jèn atis ki plen talan, yon atis ki konn chante anpil, ki pa lòt ke Rutshelle Guillaume. 2 atis sa yo te arive gen yon relasyon santimantal antre yo, se te yon superbe couple. Yo te twouve relasyon sa a te tèlman spesyal, yo te arive sòti yon mizik ki pote non Spesyal. An 2016, atis la ta pral sòti premye albòm li ki te titre Fòk Tèt Ou La. Albòm sa a te gen anpil bèl mizik sou li, tankou Spesyal, Blòk Pa m, Kenbe m La. Apre albòm sa a, atis la ta pral jwenn anpil gwo, anpil bèl kontra. Touswit an 2017, atis la ta pral sòti plizyè bèl mizik tankou Tranble, Lòbèy, Pi Wo Pase w. An 2018, atis la te arive chanpyon kanaval avèk yon mereng ki te trè bèl, yon mereng ki te titre Ou Mechan. Tristeman, nan moman sa yo, Roody Roodboy ta pral pèdi Marie Sarnette Voltaire, ki se manman l, yon moun ki te chè pou li anpil paske li pa te gen papa, se sèl manman l ki t ap viv ansanm avèk li. Nou kapab di ke Roody Roodboy reyisi nan lavi l. Roody Roodboy yon atis k ap fè pale de li anpil nan sosyete ayisyèn lan. Aktyèlman la, Roody Roodboy gen yon mizik ki rive a 17 milyon views sou YouTube. Ah, nou kapab wè se gran siksè. Roody Roodboy pa sèlman yon atis, li se yon selebrite. Nou kapab di Roody Roodboy reyisi nan vi l. Mèsi a ou menm ki te gade videyo a jiska lafen. N ap mande w pou bay videyo a yon like si w apresye ide a. E n ap mande w pou kapab abone avèk chanèl la, ou menm ki pa t ko fè sa, pou kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou e ankouraje nou nan travay ke n ap fè a. Ou fè m tranble, ou fè m.